Mwen salye tout moun, ke Bondye beni nou. Alò, kòm dabitid, m toujou pase pou mwen kite de konsèy oubyen de seri de remèd natirèl, kòman pou nou kapab konpoze yo, ki kapab ede nou jere sante nou kòrèkteman. Alò, de kisa mwen vin pale nou jodi a? Mwen vin pale nou de yon fwi ki rele pòm, e ki se si pòm, ki se pòm vèt la. Alò, li ekstrèmman bon pou sante nou. Li ekstrèmman bon pou sante nou. Dèfwa, sa depan, dèfwa, nan gou a, li konn parèt si, yon gou ki pap deranje nou, ki pap deranje gou bouch nou. Paske li trè, trè, trè bon pou sante nou. Alò, pa bliye, pòm vèt la, li bon anpil pou sante a, epi li rich, li rich an zen, li rich an fè, li rich an potasyòm, li rich an manezyòm, epi li rich an kwiv. E se yon fwi tou ki se yon prevansyon kont anemi. Yon prevansyon kont anemi, epi li kapab ede w jere kò w, li kapab fè kò a lis, li kapab pèmèt tou, li kapab rajeni w, epi vyeyisman prematire, li kapab ede w kont sa. Ou konprann? Li kapab ede w kont sa. Epi, aprè, kisa, kòman li kapab ede w? Li ede w a jere to de kolestewòl ou, to de sik nan san ou, li bon pou li tou, epi li kapab ede w, li kapab ede w tou nan sans kote ke, bon, lè m pale de to de sik nan san, nou wè dyabèt, tout bagay, li kapab ede nou kont sa. Pa bliye mwen di nou, li kapab pèmèt ou pèdi pwa tou, si ou ta renmen pèdi pwa. Pa egzanp, moun k ap fè dayèt yo, yo kapab konsome l anpil. Pa bliye, li pèmèt ou dijere trè byen e pa gen yon lè fiks, kòmsi m kapab di pou konsome pòm sa. Ou kapab konsome li, pa egzanp, gen de fason ke ou konn santi w, ou fin manje yon manje, dlo si ap monte sou, kòm jan yo renmen di l an kreyòl la, sou kòf estoma ou, ou kapab rale youn oubyen de pòm, ou kapab konsome li alèz. Lè w fin fè sa, m pa kache di w, li p ap pran inèdtan, dezèdtan, nan kèlke minit, ou mèt alèz. Ou mèt alèz, e lè w fin fè l, ou mèt ale. Al kite yon kòmantè pou wè. Al kite yon kòmantè pou nou, kòman w santi w lè w fin fè sa nou di w la. Oke? E n ap mande nou pou nou kapab konsome li paske li ede nou, l ap menm detoksike kò nou, l ap ede nou a detoksike kò nou. Li bon pou nou anpil, li pèmèt nou dijere trè byen. Kòm peti dejene, nou kapab pran l lè maten avèk avwàn ki trè, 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 trè bon pou nou, k ap remonte enèji nou, k ap pèmèt nou pase yon bòn joune de travay avèk yon bòn joune de travay an pè, yon bòn joune de travay, m kapab di, w ap santi enèji a nan ou menm. W ap santi enèji a nan ou menm. Ale, pa neglije konsome pòm. Li bon pou nou. Sitou pòm yo rele pòm vèt sa a, li ekstrèmman bon. Nou wè kòman m kòmanse manje l? A, se paske l bon pou mwen. Ale, ale konsome li, l ap ede nou jere sante nou. M ap pa bliye pou n ale like paj Twoup Flam nan, epi ale sou YouTube, ale subscribe chanèl YouTube nou an ki se Twoup Flam Gaëtan. M ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Babay!